vle ou pa bon moun e konsa. Pitit, m sezi bagay sa mwen m bliye wi. Tèlman m anvi wè w wi sè m. Sa k pase? Rele m ta pale Oliva. Sa telefòn ou gen? Ah, telefòn mwen gen ti pwoblèm pitit. M bezwen yon mawozo la pitit ki pou branche telefòn nan. M tèlman gen zen pou ou m pa ka tann. Di m, di m, di m, di m pitit, di m. Chaje, m chita byen m pran zen. Pitit, ou konnen m te di w, m te rankontre yon vye nèg, vye egare. Di m non pitit wi. Kounye a m rankontre yon bòs. Li gen nan men l. Moun kontre li ap rantre, kontre li ap soti. Pitit! Ou fè konesans. Kilè m jwenn a mesye a pitit ou gentan ap mande m konesans mwen woy. Non, ou fè konesans. Oh, m poko, m poko. Ah, men ok, ok. Bagay yo poko bon. Lè l nan men w wa di m. Oh. Paske m bezwen konnen. Kòman m pap di w non? Wi, ban m nouvèl papa w non. Vye granmoun sa. Gade, m fout fè bourad maten an. Gade, si senti l pa kase. Pou l pa tou kase? Pa konnen non. M ap soti. Oh, kote w prale, kote w prale, l vin bare m ou menm. Poko janm antre lakay mwen non. Nan non pwoblèm. Mwen nan lari m te la wi pitit. Poko janm antre lakay mwen. M ap chache w konnen. Pitit kay pou peye, bil pou peye nan Sendomeng pitit. Bagay kowonaviris la tèlman ban m pwoblèm. E ou menm pitit, kòman w fè menm avèk kay sa w? Pitit, m te gen de twa mawozo men. Mawozo sa yo tèlman. Yo vin kounya, yo pèdi m voye yo jete tou. Lè m pa nan bagay nèg ki pa gen lajan an vre. Depi w pa gen lajan se bat mouda w. Fout byen fèt. Sa m fè pitit. Aprè ou menm sa w fè la ou menm pitit e granmoun nan sa granmoun nan fè. M pa konnen. Li tou se pa tou moute l. M frape l atè m kite l lakay la mwen. Granmoun sa yo konsa yo ye menm. Yo mèt te fè vi yo tou ap veye afè moun. Rad long pou m mete. Rad poukisa la e mò ye? Sa non pwoblèm. Dwe m ta tounen. Mwen jan m ye pitit. Mwen moun w ap kale lòt semèn nan m pral konsa tou. Konsa pou e jan w wè m ye a pitit. Chache pou chache paske lavi a e chache pou chache pou chache. Chache moun ki pou ba ou, retire w nan sa w ye. Oh oh, pitit. Bon zanmi m ou ye bral kite w tonbe nan tou. Yon jwenn nèg ki pou ba ou wi men. Pou nou fè woul la, pou nou fè vil la ansanm. Pitit, m bezwen yon nèg ki gen lajan, ki vle lajan. Ok, ban m di w, konn sa m ap fè? Tankou pa egzanp, e si mesye a ta gen yon lòt zanmi l ki gen lajan, m met tcheke w? Oh oh! Bagay ou ye, bon bagay ou ye wi. Oh, bon bagay ou ye cheri. M ap fè sa, epi tou konn sa k pase, telefòn ou, ranje telefòn ou pou n pale. Ah, m pral dèyè yon lòt mawozo, m wè l kanpe sou lòt bò la, m pral dèyè. Wi, l ap tann mwen pitit. Enben ok, m ale, ale, m fè la wi mwen. Enben m ale. Mesye, se pou sa m ta kòmanse la. M ta vle fredone yon ti chan la paske m chita la, m pap fè anyen. Ok. Bonjou ton. Kòman w ye pitit mwen? M pa pli mal non. Kòman tout moun yo ye? Ah, mwen trè byen gras a Dye. Bon la menm menm papa m pa konprann nou menm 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 menm. Kòman nou ye konsa menm? Ah, nou la, papa m k ap ban nou pwoblèm konsa. Chérie, silvouplè. Salut. Salut. Menm ankò? Eskize, petèt fwa dènyè a m te kwaze m avèk ou. Depi lè m te sèman wè w, m te santi m yon lòt jan. M te jis rele w, m te ka eksplike w sa m santi pou ou, ou te refize tande m. Men, pou byen di w, m toujou gen w nan panse m. M pa manti w ap ka ban m yon ti tan m ka eksplike w sa m santi pou ou. Non, li ba l yon pwoblèm, men piga e nou k ap ba l pwoblèm tou. Non, li menm k ap ban nou pwoblèm. Ban m fè yon ti chita. Monchè, l ap meyè vre wi paske m ta renmen fè ti pale avè nou. Di m non, Sa k regle, kòman inivèsite a ye? Ah, inivèsite a la, tonton, konn chak jou se yon liv ki nan men m fò m etidye, epi tou menm papa m pa lache nan yon may, yon may menm, menm, menm. Ban m ka, ban m nouvèl Kala, nouvèl Kala, kote l ye? Kala ap bay pwoblèm. M konnen sa e dam lari li, sa e dam lari li, sa m prèt pa gen eskòl. Ah, l ap bay pwoblèm avè lè m vin sot lekòl lan la. Esplike m, paske de ou vin la, m wè la ou menm sanble kèk ti bagay ou bezwen, kèk ti enfòmasyon ou bezwen. Di m non kòman. Wi tonton, kèk ti enfòmasyon m bezwen vre wi, paske papa m ap ban m pwoblèm, sè Kala lè m sot nan inivèsite a yè lan la, m tande li lage papa m atè. Epi tout pran valiz li sòti, pa gen moun ki konn kote l ale. E papa m ap ban nou pwoblèm. Mwen vin kote w la pou pale avèk papa m plis pou nou. Paske papa m kenbe m twò di. M konprann. Bon, afè li tonbe atè a, bon, se mwen menm k al leve granmoun nan. M leve granmoun nan, lè m al leve granmoun nan, bon, menm mwen, dlo k anndan an glise, m tonbe, se mwen ki chèch anndan an. M pa jwenn, mezanmi. Pitit fi m nou ye, se pitit frè m nou ye, m pa ta renmen pou nou fè granmoun nou bagay ki mal lè fin nou menm n ap nan lari. Sa w di pou mwen? M byen di w, si m ta gen yon moun tankou w nan men m, m t ap di se pi bèl kado Bondye te sere mwen. Cheri, tanpri, mete m nan panse. Ou ka konprann mwen. Poukisa nou pa chache mezi pye nou? Si w te nan plas mwen, ou pa t ap aji jan w aji a, cheri. Wè cheri, m tèlman gen pwoblèm. M se yon sèl fanm, m pa ka mache a pye, m gen kay pou m peye. Jan m wè w ye a la, ou pa nan stil mwen epitou ou bay lajan. Pitit. Non sèlman de sa, si w ban mwen yon ti tan, m panse w ka plis konprann mwen. Epi nenpòt sa w ta deside fè a, m panse nou ka met tèt ansanm pou n fè efò gen pou fè a cheri. Tèt ansanm ki sa? Bagay sa se rapid vit li ye wi. Pa nan tèt ansanm, ki mizè m pral pase mizè a gason? Fò m pa pase mizè a gason non, ou konn sa k konsa? Pase mwen menm, fò m achte machin, fò m peye kay mwen, m gen pitit pou m okipe. Sa w ka fè pou mwen? Anyen. Konsèy m ta ba nou, fò nou konn kijan n ap pale ansanm granmoun nan, nou menm tou fò nou pran tèt nou tou. Ou menm, bon, m panse ou menm, bon, nan konsyans pa m, ou pa twò mal, ou pa twò mal. Men se Kala m ta bezwen wè, bon, depi l te fin lage granmoun atè a, bon, m pa janm wè l menm ankò. E sa papa m di m, papa m di m konsa se ou menm ki vini ou leve l atè. Depi se Kala m kite nan kay la ansanm avèk papa m, lè m vini se yon bann pawòl anpil, li p ap fè travay. Se mwen menm delè lè m vini, m ka fè ti travay. E lè m vini, e liv mwen pou m ta pran pou m ta etidye, fò m oblije al fè yon bagay pou papa m manje. Apre sa, m pa ka sot deyò, m pa ka fè anyen, se etidye tout lasent jounen. Bon, aprè la, m twazyèm m ap sot nan inivèsite an la. M jwenn yon ti patnè t rele m. Mwen kouri di l konsa, se etidye papa m mete m voye m sot etidye. E nan inivèsite m soti, fò l t al kot papa m, paske m gentan konnen si m al kot papa m, papa m ap kouri dèyè m avè l. M tou kanpe pa pale. M konprann. Dosye sa a, ou mèt kite l la menm. Paske nou kòmanse gran byen se vre. Menm lè nou nan inivèsite ap depanse lajan, men nou kòmanse gran. Paske granmoun nan se ale l prale, ou konprann. Dosye sa a, ou mèt kite l nan men m. Ou mèt kite l nan men m. Yon sèl bagay, e m ta swete ti nèg la pou l yon bon moun. Depi l ta yon bon moun, m ap pale ansanm a papa w, bon, n a konn kijan n a fè sa. Ou konprann? Mwen m pa konnen si l bon moun ak si l pa bon moun, paske m gentan konnen devan papa m mwen p ap ka apwoche avè l. E sa fè mwen vin kote w la, ou te ka pale avèk papa m pou mwen pi byen. Ok, pa gen danje, pitit fi mwen. Gade w! Stop. Gade w, gade m. Pa janm, ou p ap janm rive nan level mwen, ok pitit. Chache mezi pye w, aprè w a rive sou mwen. Paske mwen menm m p ap chache mawozo, m p ap chache nèg ki pa k ap pale franse. M pa bezwen bagay sa yo. Ouff! Pitit. Pale vre cheri. Se vre m avè w? Mwen se anfòm men sa pou m fè? Waw! M pa santi m ka ale non. Cheri. M ap fè sa. M ap fè sa, pa gen danje. M ap fè sa pou ou. E ou menm tou. Pandan m di w m ap fè sa, m pa di w pa lage bay ti gason an non. Paske ou konnen frè m, e ti gason yo se konsa yo ye, se yon bagay yo bezwen jwenn. Depi yo fin jwenn li la a, y a prale. Pa lage ba li, pa lage ba li, di l mwen menm k ap prezante. Aprè m fin prezante, m a rive kot papa ansanm avè l. Ou konprann? Anben oke tonton, m byen kontan paske mwen menm mwen pa t kanpe pale avè l menm nan lari. Ebyen m ale wi tonton. N a wè yon lòt lè ankò tonton. M pa gen danje, m pa gen danje. M ale. Ok, mèsi, mèsi, mèsi. Ok. Kontinye konsa. Dakò tonton, m ale. Ok. Mesye, ti moun yo la mesye. Sitou pou sè Sandy sa menm. Se yon bon timoun li ye wi. Men m ta swete Bondye mete w nan dosye a. Mete w nan dosye a. Si l pap bon, Tou koupe sa nan wout, men si l ap bon m ta renmen fè w fè l kontinye, paske nou menm nou pral mouri, timoun yo fòk yo fè vi yo. M ta swete sa trè byen, oke. Ke m kontinye chante chante m. Shit man. Gen patnè sa ak gon dosye nan men, misye pa janm pase nan biwo a menm, sak pase? Kot misye ye? Fòm ta relel poum ta dil tout bagay tonbe. Anba misye, ok wi wi se sa. Fòm rele misye. Gen lòt dosye sa ankò. Fòm di nèg yo tout bagay ok. Ase. M pap fè anyen nan kache pou m kapab rele nèg yo. Mesye sa se ok. Salut. Frè, sa kap fèt? Poze? Se yon sèvis m pwopoze pou yon patnè. Yon sèvis? Wi. Men an palan, se kòman w rele menm? Non pa m se Biken. Biken. Ah ok, m tande non an men m pa bagay. Men sa k pase menm? Di m. Widley ki voye m vin kote w. Li vin voye w vin depoze yon. Vin depoze yon sèvis. Enben chita la non. Vin ta la pou n pale. Ahan, di m non, esplike m non. Monchè, Woodley pa la kounye a nan moman sa kounye a li voye m kote w di se mwen menm k ap ka konn se mwen menm ki detektiv se mwen ki konn Ahan. nenpòt bagay ke m ta pote vini. Ok. Ou konprann. Tankou wè ke li nèk voye m kote w, li di ke pou l rankontre w men tankou wè ke se. A di w li voye w annavan. Ya. Ok. Sa k pran mwen la? Sa k pran m la? Oh! Kote w te ye depi maten? M te nan lari a. Oh, se pa dat m ap dòmi la, pitit. Sa w genyen? Solèy la cho, solèy la cho, m pa ka ret nan lari. Mezanmi, depi maten m ap chache w, m pa wè w. M pa la non. E, ban m nouvèl non, pa medam mwen maten an. Non, m pa wè yo maten an non. Ebyen, sa k pase? Kote w te ye? Mwen menm, mwen m wè w pa vle ret nan kay la. Se jis la solèy la pran m nan lari a la, m vin fè yon ti kabich la la pou m bagay. Non, sa k pase, mwen vini, mwen pase lakay la, m pa wè pyès moun. M pa wè moun, m tou mache. Pandan se tan w ap pale avè m la, kote bous ou? Bous la? M pa wè l non, fè ti kòb vin pase nan men w la tou wi. Moun nan k pran bous mwen la jwa dife. Bous pa m, moun ta ka manyen sa. Mwen, Bòs Masèl. E vre tonton. Mwen menm Bòs Masèl. Epi jan mwen dakò. M pral di Bondye mèsi paske yo te peye m pou m fè yon travay, travay la akonpli. Men se depi se bous pa m yon moun pran, moun nan mouri. Oh Bondye, m ap resi gen kòb atò. Paske lè m te sot kay dyab la lòt jou a, li te di m depi m manyen bous la, depi se bous m yon moun manyen, moun nan p ap chape. Eh, kòman w rele? Biken. M te gen nimewo telefòn ou deja, pa vre? Wi. Enben, m ap rele w, m ap di w sa k tonbe. Sèlman w ap pase nan biwo m. Ya, m gen yon apèl la. Ok, m ap resevwa apèl la. Alo? Mèt Kal, sa k gen la, direktè, di m non, kòman bagay yo ye? Monchè, gon pwoblèm la menn. Dcpj nan mouda m la menn. Bezwen w la menn. M gon dosye pou ou la, rapid. O, e vre, sa k pase menm? Sa k pase w? O, kòman sa menm? Chet, enben fò ta tcheke m wi menn, fò ta tcheke m, jan w ap fè sa? Avèk mwen, o se pa la jodi a non, men m ap tcheke yon nèg la, m ap voye kote w rapid pou voye yon repons ba mwen kounya la. Ou ka fè sa nan, ou ka fè sa rapid. Pa gen pwoblèm, ou konnen e afè pa m ou ye menn, m ap ba w sèvis monchè. A monchè bòs Keke menn, e afè pa m ou ye. Ou pa gen pwoblèm menn, ou pa gen pwoblèm, ou pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, n ap pale. Enben oke, pa gen pwoblèm. Dakò. Depi se bous pa m moun manyen, moun nan ap mouri paske dyab la gen kontra avè m pou l manyen. Èske se vre moun nan ap mouri? Wi, mouri nèt, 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 nèt. Nèt, nèt, nèt. M resi chape, m ap resi gen kòb atò. Ou kwè moun nan ap mouri vre? Moun nan ap mouri nèt, nèt, nèt. Nèt, nèt. Moun nan ap mouri nèt, nèt al nan chodyè. Oh, Bondye, gad kote m pral gen kòb. Non, si bous la gentan pèdi, m panse ou ka fè yon ti pou moun nan. Maten an la, pa gen anyen m ap fè la, ban m al nan mouda feray. Paske bous la se bous feray. Se bous feray, m ale nan mouda feray paske m pa gen kòb. Bous pa m nan tonbe atè. Wi, atè a li genlè tonbe paske genlè e ton kouche a. Li tou tonbe. Inosan, m sispèk ou kon vòlò w ap vòlò lakay la. Tonton, se ou ki ban mwen, si m pa gen se ou pou m rele pou ban mwen. Inosan, Inosan m ap fè w anndan kay la, atè a l te tonbe. Wi, atè a l tonbe. Atè a l te tonbe? Wi, atè a l te tonbe. Ou gen chans. Ban m wè si w pa gentan vòlò ladan li. Non, m pa vòlò. Ah, ou gen chans. Ou gen chans. Men apre jodi a, lè w wè bous mwen kote, pa manyen. Non, m pa Pa manyen. Epi depi maten w soti, w ap plede ban m pwoblèm. Ou gen chans ki fè m pa kraze w. Epi ou mèt sot kote m nan. M pa bezwen timoun pou anmègde m. Se yon ti kabicha m ap fè la a, e m bay. Nenpòt kote ou pase ou jwenn Sendy nan lari a, w a voye l kote m. Li se la m ap fè ti dòmi an. Pase m pa ka pran lari. Ok, tonton. M lage kò m la pou m wè ti sòmèy. Pase ou vin deranje m la wi. Kote m ta pral touye yon neve mwen pou granmesi. Mwen sa. Ou sou kou m sou menm. M gentan konn sa w met pran. Ay jan m te wè w vin la sou mwen maten an m gentan konn ou t ap vòlò afè. Mwen sa. Mwen bòs Masèl. M ap manje nou grenn an grenn depi nou pa ret trankil. Ouf, an m fè ti sòmèy la la. Mesye, kote machin papa m nan mezanmi? Depi maten m ap chache l m gon pawòl pou m di l mwen pa ka jwenn l. M pa ka konn kote l ye la. Kote l ye la mezanmi? Kote l ye? Sa pa li k ap dòmi la? Men se papa men sèl ranje sèl bon rete l pa vle al nan kay la menm non. Ban m al kote l m al pase m gon pawòl. Trè enpòtan pou m di papa m mezanmi. Fò m al jwenn kot fò m al kote l wi. Li pa vle dòmi nan kay la. Sèl nan raje sèlman l ap dòmi. M poko janm wè yon granmoun konsa. Li gen kay li pa dòmi nan kay. Li gen kabann li pa dòmi sou kabann. Sèl atè sèlman pou l dòmi. Men nan raje a li ye. Papa! Oh! An ou pa janm dòmi nan kay menm sèl atè a sèlman pou sèl nan raje sèlman w ap dòmi. Oh, bonjou. M anfòm wi, solèy la twò cho. Oh. M anfòm wi. Pitit. Bagay sa m tande yo twòp. E pa avèk mwen w tande l. E pa yon bòs ou ye la, e nèg ki ka jere w rapidman wi. Bòs? Ou pa wè bòs la make nan figi w non. E ou pa tande yo pale w de yon bòs KK? Non, non, m pa tande l non. Yo pa pale w de li? Non. Non, bòs KK, nenpòt sa w vle gade. Oh, anfen, ou ka achte machin m gade w? Machin, asirans. Machin, pase m gen kay, m gen pitit. Waw! Se pa fòt mwen, m te nan lari a la, solèy. Mwen mwen bezwen pou m pale ankò ansanm avèw m pa janm ka jwenn ou. Ou bezwen m? Wi. Sa non pitit la fè yon ti pale paske depi m maten la. Ou pap dòmi sou kabann, ou pap dòmi nan kay sèl anraje. Lè w prese antre nan kay la se atè w dòmi. Nou menm nan tan lontan se lè n al nan jaden la nou tou dòmi. Se konsa nou te leve. Nou pa leve konsa. Pale m non apa m pa wè w, m pa wè. Bon lòt limena menm jodi a m pa wè l menm. Non, li pa la paske li te soti, depi lè l soti a menm mwen menm mwen pa kwaze avè l menm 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 nan wout lan. Se sa. M konn tout sa m ap fè. Ou te gen koze pou di papa w pitit mwen, di m non. Wi papa. Jodi an m ale ka mennaj mwen an. Lè m ap vini sot lekòl la. Epi pou mwen. Mennaj ou di m la? Wi papa. Kòman? Ou te gen mennaj sou mwen la? Ou konnen ou pa t janm ban m tan pou m te di w sa. M bezwen achte yon viza l ap met sou paspò m nan la m pa gen kòb. Viza tou? Wi, tout bagay sa ou ka fè l pou mwen paske e nèg ki gen lajan m bezwen, m pa bezwen nèg ak rasta, yon nèg. Si w ka fè l pou mwen, nou ka se pa gen afè renmen, pa gen renmen ankò. Se lajan, lajan m ap chache. Gad a bòs ou ye, ou pa gen pwoblèm. Sèlman ke asèpte m dja. Ou pa gen nenpòt sa w bezwen m ap fè l. Ou si? Ah oh. A bòs yo ap pale w la, bòs ki la. Konbyen kay mete m? Bòs yo di w bòs, ou pa konn sa yo rele bòs? Hein, bòs ki pa janm manke anyen menm non. E vre? Wi. Ou si jodi a? Anfèmen kay mete w. Mwen m gen kay m pral anfèmen kay mete w, m ap sèlman gen ba w yon kay ou rete m fini. Oh my God! Travay a yon bòs, pou w ta gen yon bòs nan men w w ap pale pou w al anfèmen kay, e tout kay sa a m gen m ap anfèmen moun. Tout sa menm? Ou menm byen tonbe? Ou pa gen pwoblèm bò isit la la. m gentan pase, m p ap chache moun ki pa gen non. Ay moun ki bezwen bay, m p ap chache moun ki pa gen paske. Ban m fon ti mache avè w, m ka mache avè w. Mwen vrèman enterese. Kounye a m oblije di w sa? Papa, Ou te gentan gen mennaj sou mwen la san m pa t konnen? Wi, papa. Ki jan de moun moun nan ye? On ti patnè. Men m renmen n wi. Pitit mwen, si moun nan pa gen kòb, m p ap dakò l antre devan pòt mwen non. Pase mwen menm la, papa w deja malere deja. Se ou menm ki pou leve m atè a. Ou ka pran moun, èske w sispèk mesye a gen kòb? A, jan m wè l la, m sanble li gen kòb, papa. Woy! Pitit mwen, pinga w antrave m pou granmesi non. Non, papa, m p ap antrave w paske m sanble wè l gen kòb, wi. Epitou menm, m al lakay li an, l ap goumen, goumen ansanm avè mwen. Avè w? Wi, papa. Sa, kòman goumen avè w la? Li goumen ansanm avè m, papa, sèl ti tèt la l ban mwen. Kwa?